Antouka, mezanmi, bon, m panse la, jodi a se fèt, e moun ki renmen Pipo anpil yo, sa k pa renmen l tou, paske pa bliye, kit ou renmen Pipo ou pa renmen l, yo, si w di w renmen konpa ou pa ka pa renmen Pipo non. Ou konnen pa fanatik Klass, m pa ka fòse w fanatik Klass. Ou konnen pa renmen Klass, se dwa w pou w renmen djaz ou vle. Men si w renmen konpa dirèk, ou pa ka pa renmen Pipo. E menm jan tou, fanatik Klass yo, si w di w renmen konpa, ou pa ka di w pa renmen Arly Larivière. Ou pa ka di w pa renmen l. Ou konnen m ap mete yon ti, ou konnen fò m mete yon ti piman. Ou pa ka di w pa renmen Arly. Si w di w, gen de moun, gen de aktè nan etchenmay la, si w di w pa renmen, gen de mizisyen, si w di w pa renmen yo, ou pa renmen konpa vre. Bon, y ap jwe byen. Poukisa w pa renmen yo la? Antouka. Brèf, ankò yon fwa, happy birthday Pipo, happy birthday Leika. Mezanmi, se Tribinal Konpa, Tribinal Konpa avèk Ben Jerry, se tou lè mèkredi, vandredi, 6 è, 6 è sou paj Tribinal Konpa. Paj la gen menm non a show a, Tribinal Konpa. Caleb Patrick Laurent, welcome to the show. Bon, mezanmi, nou konnen fòma show a se jwe mizik, mete yon ti animasyon nan jan m kapab. Nèg yo di Ben nan pa animatè, Ben nan pa konn anime, Ben nan pa sesi, Ben nan pa sela. I don't give a shit. Sa m ap fè a, li m ap fè, ok? Brèf, antouka, nou kontinye avèk pou n fè jodi an. E pa de pawòl anpil ki gen nan HMI lan. Nou konnen nan show sa, antanke bon, antanke bon, antanke bon, antanke bon jij, lè gen deriv sa yo ki genyen nan biznis lan, m oblije pale de yo. Kit on moun ou kontan ou pa kontan, I'm so sorry, but I have to say something. Genyen yon bagay k ap pale anpil nan biznis lan, bon, pa yon bagay, m pa pral pase pa mil chemen pou m di ke genyen yon ti mezantant. M rele sa yon mezantant, m rele sa, m pa rele sa yon altèkasyon, m pa rele sa yon bif, men m rele sa yon mezantant antre notre ami et notre confrère Guy Wewe et l'autre confrère Bob C ki de, m kapab di de, yo chak ap fè yon aktivite ki opoze, men kanmenm, denominatè komen an li rele jounalis, nèg yo se jounalis. Nou konnen apre lanmò, apre lanmò prezidan Jovenel Moïse, apre asasina Jovenel Moïse, se pa de pale anpil ki pa genyen, ki pat genyen nan peyi a. Gen moun ki di ke prezidan an te gen yon pakèt fo zanmi, gen anpil atis yo wè nan foto ki te konn, m pa konnen, m pa konn nan sikonstans, e sa pa twò enterese m tou, atis sa yo, yo te wè yo nan foto avèk prezidan an, yo ap manje, yo ap dyaloge. Donk, se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki nòmal, e tout moun ka fè foto yon moun. Men kounye a, menm atis sa yo, anpil moun kritike yo paske, daprè imaj ki vin jwenn mwen, m pa t sur les lieux, daprè imaj ki vin jwenn mwen nan antèman an, se sèlman, se sèlman, se sèlman Shabba, Shabba Ekip ki te prezan nan antèman an, gen anpil lòt atis ki te, bon, èske m ka di pro Jovenel? M pa plase pou m di sa, men kanmenm des artistes ki te pwòch prezidan an, ou di mwens des artistes ki te gen des activités a prezidan an, enben, mesye sa yo, yo pa t nan antèman an. Kounye a la, genyen Bob C, Bob C, nou konnen Bob C Caraïbes FM, Bob C ki se yon prezantatè de nouvèl, e Bob C ki pase de prezantasyon, Bob C se un journaliste chevronné, se yon jounalis ki gen anpil eksperyans, plis de 25 ans d'expérience, mwen menm, e m te konnen, lè m te Ayiti, m te dekouvri Bob C, e Bob C, m konnen m te nan radyo Télé Megastar, Bob C se te moun ki te pwòch radyo a, daprè enfòmasyon ke m genyen, l te nan radyo a tou, e te gen epòk, te gen yon bout k t ap vini, Bob C ta pral vini nan radyo Télé Megastar. Bon, par la suite, misye fè chemen li nan Karayib, li te fè yon pase tou nan Zenith. Donk, se pa sa m vin pale la, se pa istorisite, se pa palmarès Bob C m vin bay la. Donk, m vin eseye fè yon dyalòg sou sa k genyen antre Bob C avèk Guy Wewe. Aprè deklarasyon Bob C an, genyen Guy Wewe. Alò, avan menm m vin tonbe sou sa Guy Wewe, sou deklarasyon Guy Wewe yo, m panse l t ap enpòtan si m ta fè n tande, byen ke n tande l deja, si m ta fè yon ti woule deklarasyon Bob C te fè a, e answit m pral jwe tou deklarasyon Guy Wewe a, epi answit nou pral tounen pou n vin dyaloge, pou n vin pale, pou n vin mete les points sur les i, les barres sur les t, pou n konnen de quoi s'agit-il, kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò, men kanmenm mwen menm demach pa m nan se pa chache kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò, se pou m vin montre nou, enben sa p ap itil nou anyen. Gen anpil moun m konnen dè de kote k ap alimante deba sa, donk li p ap itil nou anyen. Guy Wewe se yon Ayisyen, Bob C se yon Ayisyen, Guy Wewe se yon animatè kiltirèl, Bob C se yon animatè, se yon jounalis, se yon prezantatè de nouvèl politik. Donk m panse ke menm lè se pa menm aktivite a, men kanmenm se jounalis kanmenm e se frè nou ye, m panse bagay sa yo pa gen chans. Bon, m kite nou gade videyo ankò yon fwa paske mwen m pa renmen pale dans le vide, pou m ka santre deba a, ban m montre nou sa m ap pale a. Laba, nèg yo achte kay laba. Yo di menm poste yo pa vle pou. Bon, e wè e visye nèg sèlman yo menm. Visye nèg sèlman yo pa bliye yo. Pou wè nèg sa yo k ap niche. Gon bann la, ban m lis la. Ban m lis la pou m ba w lis la. Gen niche asyèt, gen ki ap niche dwèt yo nan palè la, pa t konn si kamera te sou yo. Youn nan visye sa yo pa poste anyen sou paj yo non. E sèl Shabba, e sa fè fò m fè Shabba jwenn yon soulye. Shabba merite yon soulye. Bon nou al fon ti pale avèk. Shabba gen soulye, Shabba son nèg ki ou menm pou moun onore men. Ok. Bon nou al fon ti pale. Soulye a pa bon men l ale kanmenm. L ale. Wè lòt visye yo ret la yo pa ale. Ok Bob. E banm lis visye k tap talè. Kay la. Se teyat. Sa Brother, ke misye ap fè teyat li. Sa e teyat. Misye gen dwa. Sèl bagay misye pa ka di misye. Misye pa ka jere mizisyen visye. Pase, pase e. Ou, misye konnen byen soulye Shabba e pousyè k sou li. Oh, m ap bay soulye Shabba. Yo, sa w ap fè ti komik ou menn, fè ti komik ou menn. Men, tande, Ayiti pa gen anpil wout. Kobe, ok, ou gen dwa gon soulye nan pye w men. So what, ou gon soulye. Mwen, mwen, ban m pale avè l, ban m pale avè misye, ban m pale avè misye. Tande, tande, tande. Mwen, ban m pale avè w, Bob C. Bob C, m ap, Guy Wewe ap pale avè w. Ou pi gran. Sometimes m renmen tande w. Paske ou gon touch, men la w ap eksede zanmi m. Bon, ou pa zanmi m. W ap eksede. Lè m tande w, m pa leve 5 è di maten, paske m dòmi ta, m pa gen tan m leve m gade w. M ap gade w lè moun reposte w. Ok? La w ap fè eksè. Trete mizisyen de ti visye. Ou konnen pa gen pèsòn nan moun ou te wè nan foto ki gen pwoblèm manje. E tout moun sa yo, yo te toujou ap fè afè yo depi byen avan prezidan. Brother, li pa fè ka sans, man. Si, kèlkeswa misye k ap pale a la, lè Joseph Lambert te rele l la la, sa k fè l te reponn li? Sa k fè l te reponn Lambert? Bon, gen de nèg ki t ap rele misye, pa t ap menm reponn. Son zanmi, misye reponn yon zanmi. Ou reponn yon zanmi, yon prezidan de la République vin, pa menm le monsieur Jovenel Moïse, hein, c'est la présidence, c'est l'institution. Pa ka rele w, gen de kote ou pa k, yon foto, li pran lari, li pran foto, ou pa ka, ou pa menm gen rekil pou fè yon diferans ant yon foto ki nan kontèks. Pandansetan, youn nan moun sa yo pa janm pran angajman piblik pou di y ap sipòte Jovenel Moïse. Se yon foto, brother. Yon foto se yon enstan de ou menm, se pa ou menm. Ou t ap di yon bagay, wi. Guy. Bob C, Guy Wewe ap pale avè w. M respekte w pou ansyènte w. Bon, m kite Guy pale. Sa moun w ap travay, mwen m ap travay a moun. M ka di w sa m vle la a. Wi. Yo te mete w deyò deja, yo ka toujou mete w deyò. Met granmoun sou ou. Verite, mesye, verite sa chita sou plizyè enstriman, wi. Tanbou, gita. M pa dwe pèsòn moun nan Guy Wewe radyo a la. Wè, wè, pandan w ap ouvè gòj ou nan radyo Karayib la, yo ka mete w deyò. Ankò? Ankò. Mwen pa gen pèsòn moun ki ka mete m nan deyò la a. Enstriman yo, tanbou, gita. Ok? Pa gen pèsòn. Ok. Donk la, m panse nou wè tou 2 videyo yo. E Bob se gen lòt videyo l lage maten ankò. M panse ke nan fen refleksyon, petèt m ka jwe l, but m te vle fè nou wè egzakteman sa k pase antre 2 mesye sa yo. Men kisa l ye? Si n ap gade byen, Bob se kritike atis ki pa t ale nan antèman yo, ou di mwens atis ki te sipoze ale. Bon, èske la ankò m ka di yon atis te sipoze ale? Sa m pa ka di l paske m panse tout moun granmoun, tout moun pran desizyon ke yo vle. Tout moun fè sa yo vle nan vi yo. Bob se k ap pale a li menm, li pa t al nan antèman an tou. Li pa t ale e m pa konn rezon an. Konsa tou, li pa ka konn ki rezon tou k fè atis yo pa t ale. Brèf, antouka, anpil moun jije ke lefè ke atis yo pa t ale nan antèman an, sa pwouve ke Jovenel pa t gen, yo pa t zanmi Jovenel vre. M pa konnen. Antouka, mwen menm, m pa, premyèman, m pa viv Ayiti, m pa konn reyalite yo. Dezyèmman, m pa nan kè atis yo, ni atis yo granmoun, yo fè sa yo vle a vi yo. Men sa k vin atire atansyon nou, sa k vin kreye pwoblèm nan, se lè misye di konsa ke gon pakèt ti visye ki t al niche asyèt, ki t al bagay kay a prezidan an, men nan antèman prezidan an, yo pa vini. Se la pwoblèm nan poze a. Èske lefè ke atis yo pa t al nan antèman prezidan Jovenel pou kèlkeswa motif lan, èske sa otorize Bob C pou l trete atis yo de ti visye? Ou pa ka rete konsa pou rele atis yo ti visye poutèt yo pa t al nan antèman. Wi, yo te ka la. Yo te ka la. Men nèg ki pa t ale yo tou, nèg ki, lefèt ke yo pa ale a tou, èske sa otorize w pou joure yo? Donk, gen anpil moun ki di wi Bob se byen fèt rele yo ti visye paske depi se atis yo ki koz yo rele yo ti visye. Gen anpil moun ki di se menm jan an depi w, yo toujou di depi w mal chita epi moun gade anba w. Men lefèt ke mesye yo pa ale a, yo, I don't, m pa konprann. M pa konprann poukisa. pou misye ap ri nèg yo ti visye paske yo pa ale. Premyèman, Bob se pou kont pa li pa t ale. Dezyèmman, Bob se pa gen okenn lyen de parante avèk prezidan an. Bob se, m pa konnen si se zanmi prezidan an e defen an. Èske se fache l fache, l estomake lefèt ke mesye yo pa t ale a? M pa konnen si w tande kesyon. Donk, lefèt ke rele atis yo ti visye a, gen anpil moun sa pa fè plezi. Mwen menm pèsonèlman, sa pa fè m plezi lefèt ke l rele atis yo ti visye. Se menm jan tou, si atis yo ki te di Bob se yon ti visye, m te ka di l tou, li pa lojik pou ap rele e yon jounalis ou yon prezantatè de nouvèl, ou ap rele l ti visye. Anpil moun pral di gen atis, anpil atis sa yo, yo engra, atis, se, ou pa ka pral goumen pou atis yo konsa, poukisa atis yo pou kont pa yo, yo pa fè deklarasyon? Mwen menm, m ap pale pou mwen, m pa dakò e m p ap janm dakò pou kèlkeswa moun nan ap rele atis nou yo ti visye. Paske mwen menm, pou sa, sa k fè m ba atis yo respè plis. Lè m konnen ki sakrifis yon atis fè pou premyèman, pou al nan repetisyon, mete mizik kanpe, antre nan estidyo, anrejistre l pou l fè nou danse, m panse menm si atis yo n a pral defann nan, yo di yo engra, yo gen dwa di pi mal de animatè, se pa la m ye mwen menm, m panse ke gen yon ti minimòm de respè ke Bob C te sipoze genyen pou atis yo. Wi ou gen dwa fache, wi ou gen dwa jije ke se trayizon le fè ke atis sa yo pa t al nan antèman, ou ka panse sa w vle, men rele nèg yo ti visye yo te konn al manje kay Jovenel oubyen al niche asyèt, li pa fè sans. Anpil moun pral di se imou misye ap fè, non, menm nan imou lan tou, gon minimòm de respè pou gen pou moun tou. Èske kounye a la, menm moun sa yo k ap di Bob C gen rezon, èske si yon moun ta rele Bob C ti visye, menm moun sa yo ap kontan? M pa kwè n ap kontan. Men kounye a la, jan mwen m pa kontan an, jan mwen sa pa fè m plezi lè Bob C ap rele atis yo ti visye a, mwen menm mwen gen yon jan mwen jere sa. Ki petèt parèt kontrè avèk feeling pa Guy Wewe. Bon, malerezman Guy Wewe sèjousi, Guy Wewe toujou, toujou tonbe nan sitiyasyon pafwa li tounen pou l ap mande eskiz. E sesi mwen menm, youn nan fòs, youn nan bagay ki fè valè m, youn nan bagay ki fè fòs cho sa, sa n ka di devan yon moun, n ap di l dèyè l. Mon confrère Guy Wewe, fò w pran anpil prekosyon lè w ap fè deklarasyon nan cho w la. Paske li fè, li pa fè bèl lè w se granmoun pou a chak fwa ou oblije ap tounen pou w ap di ekskiz. Yes, se yon bèl jès, se yon gwo bagay lè yon moun konn tò pou vin mande ekskiz lè w di, lè w fè yon deklarasyon, men an menm tan tou, antanke granmoun, fòk ou evite, fòk ou evite, fòk ou evite pou ou pa tonbe nan mande ekskiz toutan. Paske lè w vin tonbe nan mande ekskiz toutan, gon seri de respè moun vin manke pou ou, paske ou pa gen kontwòl tèt ou, paske si w ap di yon bagay, fòk ou byen mezire, fò w byen analize, fò w byen pran san w, pou pa kite emosyon pòte w pou di sa w te di an. Brèf, e se konsa sa ye. Kounye a la, lè misye vin fè deklarasyon an, lè Bob C vin fè deklarasyon an, Guy Wewe monte, Guy Wewe te kapab defann atis yo, oudimwens fache pou tèt sa l di an, san menm li pa t atake Bob C, oudimwens san l pa t lonmen non Bob C. E Guy Wewe rapòte, tankou jan n wè l nan videyo a, ke Bob C pa ka pran nèg yo ti visye, Bob C ap travay a moun, yo ka revoke l nan Karayib. E Guy Wewe di ke li menm, li pa travay a moun. La a, m panse ke li enpòtan pou tout moun konn sa. Li enpòtan tou pou Guy Wewe, tout moun k ap tande anba live la. Se yon mo Ayisyen renmen repete anpil, m p ap travay a moun. Lè moun nan di m p ap travay a moun, se ri m ri. Mwen menm m ap travay a moun. Menm si m ta chwazi pa al travay, pa gen lòt aktivite paralèl, se show sa sèlman m fè, se li menm ki sèl sous de revni m, sa moun m ap travay. Si anba live la la, pa gen moun ki vin anba live la, enben, m pa kwè show sa l ta menm bezwen egziste. Si m, ann di ke m gen channel YouTube, m poste videyo, m poste comment, m fè sou sa yo, pa gen moun ki gade yo, l ap yon dekourajman. Si Guy Wewe li menm k ap fè live lan, si l pa gen okenn moun ki vin anba live li, si Guy Wewe li menm ki toujou ap desèvi yon seri de djaz, tanto se MC, tanto se pwodiksyon l ap fè atravè bal yo, si moun sa yo pa ba w djòb, ou p ap fè kòb. Paske si se aktivite sa w fè, se pou w jwenn moun ki pou ba w djòb pou w ka fè kòb. Donk, afè p ap travay a moun nan, pa gen moun sou latè k p ap travay a moun. Kèlkeswa degre a. Ou ka nan yon djòb, ou ka nan yon djòb, ou pa gen bòs k ap di w fè sa, fè sa, fè agoch, fè adwat. Ou ka gen pwòp biznis pa w, men biznis pa w la, li pa egziste san moun k ap vin pran sèvis la nan men w. Donk, pa gen bagay konsa sou latè. Pa gen moun ki p ap travay a moun. Sa se youn. M twouve ke nan deklarasyon yo tou, Guy Wewe te yon ti jan depase pa lèzevènman. Donk, si n ap gade byen, ni Bob C, daprè mwen menm, sa se jijman pa m nan tribinal la, Bob C pa t dwe rele atis yo ti visye. Menm lè gen moun k ap di wi, se nòmal, li gen dwa rele w ti visye, ti visye vre. Antouka, mwen menm m p ap janm rele w ti visye. Guy Wewe bò kote pa l, li te ka toujou defann atis yo, san menm li pa t rive nan site non Bob C, pou dimwens pou l ta di de bagay ki vin parèt prejidisyab pa rapò avèk Bob C. Men kounye a la, nou konn Ayisyen fò nan sa anpil, se travay Ayisyen, Ayisyen parèy mwen. Nou fò nan lè gen de moun ki gen pwoblèm, oubyen de moun ki gen yon mezantant pou n kanpe nan bò sa, sa ap tire kòd. Se pa de bagay m pa wè sou Facebook la. Gen nèg ki pa renmen Guy Wewe tonbe joure Guy Wewe pou Bob C. Nèg ki renmen Guy Wewe tonbe joure Bob C pou Guy Wewe. Pandan ke yo bliye, ni Guy Wewe ni Bob C se de Ayisyen. Ni Guy Wewe ni Bob C, yo tou de itil nan sosyete nou an. Pa ba tèt nou manti. Mwen menm m tande pafwa, se vre ke le maten, Bob C fè nouvèl li a bonè. M pa gentan, m pa gentan, m pa gentan, ah, Jackson, I don't know, I don't know, bro. M pa gentan, m pa ka leve bonè m ap tande Bob C. Men, mwen konn tande Bob C pa rapò a lòt moun ki koupe live yo, ou di mwens, m pa konnen sa k rive jwenn mwen yo, m toujou tande Bob C. Èske w ka di w pa bezwen Bob C? M panse misye ap fè yon bon travay, sof ke sèjousi m wè l ap pran yon wout ke mwen menm m panse ke l pa t bezwen pran. Paske si m Bob C, m ap pale pou mwen menm, si m Bob C, m pa bezwen fè ti komik pou m fè moun swiv mwen. Bob C gentan Bob C deja. Bob C pa bezwen fè anyen ankò. Aprè 25 an de karyè, m panse Bob C pa bezwen fè ti komik ankò pou moun wè l. Èske kounye a tou se yon lòt dimansyon l ap pran nan karyè l? Se komedi e politik oubyen komedi nouvèl, m pa byen, whatever sa l ap fè a, sa pa enterese m, men kanmenm, m panse ke Bob C pa bezwen sa pou l fè moun ankò. Paske Bob C pase deja, konn di moun yo, Bob C pase deja. Bob C se pou yon jèn prezantatè de nouvèl ki bezwen fè non l. Kèlkeswa Ayisyen an, depi w di Bob C, sa vle di kèlke choz. Bob C merite tout respè l, Bob C merite tout admirasyon ke n gen pou li. De mèm ke Guy Wewe tou, ou pral di m Guy Wewe se yon jèn, Guy Wewe this, Guy Wewe that, ou pral di m Guy Wewe sesi, Guy Wewe, no. Guy Wewe tou gen plas li nan sosyete a tou. Se pa paske n pa renmen Guy Wewe, se pa paske nou pa fanatik Guy Wewe pou n pa ba l valè l. Guy Wewe, nan 10 dènye ane k pase la yo, se yon nèg ki fè anpil efò, se yon nèg ki kontribye anpil a siksè djaz yo. Tande byen wi. De mèm, an revanch, djaz yo tou kontribye a siksè Guy Wewe tou. Jounen jodi an, pa ba tèt nou manti, m pa di sèl Guy Wewe ki fè l, men afè live nan bal, Guy Wewe se yon referans. Kit ou renmen l ou pa renmen l. Kit ou zanmi l ou pa zanmi l. Men ti kredi k pou li a ba li l. Donk, si tou de mesye yo enpòtan nan sosyete a, poukisa nou pa goumen? Poukisa nou pa fè yon jan? Se de kòd ki separe. Poukisa nou pa fè yon jan nou ini yo? Poukisa nou oblije kanpe la n ap joure Guy Wewe pou Bob C oubyen n ap joure Bob C pou Guy Wewe ki p ap itil nou anyen? Bob C rele atis yo ti visye. Guy Wewe pa kontan. Yes, tout moun wè Guy Wewe apwòch li an pa t bon. Li pa t bezwen nan nonmen non Bob C, li pa t bezwen fè takotak avèk Bob C. Men sa vle di li gentan nou bezwen kòmsi bezwen lapide l pou sa, non. Chak moun gon fason yo konprann. Chak moun gon fason, chak moun gon fason yo konprann lavi a. Chak moun gon vitès de reyaksyon. Petèt Guy Wewe te depase pa lèzevènman, Guy Wewe pa t bezwen al dirèkteman al nan reponn Bob C. Mwen m ap pale la, m di m pa dakò a 100 pou 100. M pa dakò a jan Bob C rele nèg yo ti visye a. Men èske m di yon bagay mal de Bob C? Non. M pran san m, m pran rekil mwen pou m pa kreye altèkasyon. Men, si mal la gentan fèt, se pwoblèm ayisyen an, pa bliye. Ou pa ka, lè yon moun fè yon bagay ki mal, se yon mal ou fè an revanch pou kontrekare moun nan, non. Ni Guy Wewe, ni Bob C gen plas yo nan sosyete a. Yo tou de itil. Moun ki renmen nouvèl anpil, lè n leve le maten, n ap tande Bob C k ap pale. Moun ki renmen Guy Wewe, aprè midi an la, m pa konnen si li pako live deja, nou pral anba live li, nou renmen Guy Wewe lè l ap pale. Nou renmen Guy Wewe lè l ba nou ti live yo pandan djaz yo ap jwe. Men si tou de itil, men poukisa n mete kanpe an kan? Gon seri de moun, gon seri de animatè k ap fè show, mwen m di nou sa. Mwen menm, m animatè tou, m ap fè show tou. E sa k fè show pa m nan w p ap janm jwenn yon milyon moun anba live la paske lè m ap pale, m pa pale pou m fè le commun des mortels plezi. Paske pou w tande m, gon ti minimòm, gon ti minimòm efò pou w fè pou w tande. Se sa k fè lè w wè m vin la, m pa vin pale moun mal, m pa vin fè zen, m pa vin fè anyen. Men nèg k ap pale moun mal yo, se yo ki gen yon milyon moun anba live la. Paske nou menm ki anba live yo, gon kilti nou pa genyen. Ayisyen plis renmen tande moun k ap pale moun mal ke si l vin tande moun k ap fè yon dyalòg ki ka plizoumwen enteresan. Se pa mwen ki fè pi bon dyalòg. Se pa mwen ki fè pi bèl analiz. Men poukisa, lè w moute live, ou jwenn yon moun k ap di yon bagay ki enteresan, poukisa w pa, m pa di w fè tout live la, men pran 2 minit tande sa moun nan ap di an. Tandike, gen yon seri de nèg mwen k ap fè live, lè y ap pale moun mal, lè y ap, lè y ap, lè y ap chofe dife nan mitan 2 moun ki nan kont, nou fè milyon anba live yo, ki p ap itil nou anyen. Nou plen pwoblèm deja kòm Ayisyen. Nou gen yon peyi moun pa ka manje, timoun pa ka al lekòl. Pandan Jovenel te mouri an la m ap tande nouvèl, gen yon blan k di konsa, se nou, se peyi k pi pòv, pa menm nan Karayib la, nan emisfè la, nan planèt tè la, se peyi k pi pòv. Sa fè m mal. Men poukisa nou pa met tèt ansanm pou n goumen, pou n ka fè yon peyi pito? Poukisa se 2 Ayisyen kou yo gen yon ti pwoblèm, nou te gentan kanpe nan mitan, pou n ap, olye pou n kanpe nan mitan pou n rasanble yo ansanm, nou chak pran yon bò. Sa pou, sa se Bob C, sa se Guy Wewe. Ah Guy Wewe a frekan vre, e joure l Bob C. Ah Bob C pa, e Bob C. Li p ap itil nou anyen. Li p ap itil nou anyen. Gon seri de efò pou nou fè. Efò sa, si n pa ka fè l, fòk gon moun ki di l nan zòrèy nou. Mwen menm, show sa, Tribinal Konpa, li mèt te fèt a yon grenn moun. Se 10 liv tè sou lestomak mwen ki pou fè m pa fè show sa ankò. Lè m kouche m lonje. Lè m lonje, m p ap fè show a ankò paske m pa egziste ankò. Men otan ke m egziste, Bondye prete m ti souf sa a. M ap toujou fè l, menm si se yon grenn moun ki tande mesaj la, men grenn moun sa l a pase l ba yon lòt moun, de moun an moun, y a tande mesaj la. Se pa moun k ap vin fè live, pede pale moun mal, pede pale moun mal. Non. Si se sa w byen tande, I'm so sorry, ou p ap janm jwenn li konsa, e I don't care si m pa gen milyon moun anba live mwen, that's not my goal. Se pa objektif mwen sa. Yes, m renmen lè gen anpil moun. Kiyès moun k ap pale? Kiyès moun k ap pale, pa gen moun k ap tande l? Non. M pa kwè m ta renmen sa. Men mezanmi, kite Guy Wewe an repo, kite Bob C an repo, se 2 Ayisyen, se 2 jounalis, chak gen itilite pa yo. Bagay la fèt, yes. Bob C fè yon deklarasyon, Guy Wewe fè yon deklarasyon, bagay. Nou pale anpil, nou pale anpil, renmen zen. Nou renmen zen twòp kòm Ayisyen. Gen anpil bagay nou ka fè a tan nou pou n al anba live moun k ap fè zen sèlman, pale moun mal. Ou wè kounye a, si m bezwen gen, si m bezwen gen 1 milyon moun la, tonbe pale yon animatè mal la, tonbe di bagay mal sou yon moun, m ap plen moun la. Paske gen anpil moun ki pa anba live la, sa k fè yo pa la se paske pa gen zen la. Enben kite l mache konsa. M renmen l konsa. Kite l mache konsa, m santi m alèz. I like what I'm doing. I like it. I love it. Kite l konsa. Kite l konsa, kite l mache konsa. Donk mezanmi, please, pa chofe dife. Bagay la fin pase, Guy Wewe fè yon deklarasyon, I mean, Bob C fè yon deklarasyon, Guy Wewe pa t kontan, Guy Wewe mal reponn, case close. Maten an, Bob C fè yon lòt deklarasyon, rele Guy Wewe ti chyen. Bon, byen ke l pa di Guy Wewe. Men, si w ap gade, si w ap gade byen sa Guy Wewe l ap pale, paske sa Guy Wewe te gen pwoblèm. M pa ka di se a Bendjee w ap pale, ou pa gen pwoblèm avè m. Ou konprann? Li pa gen rezon pou n ap joure. Li p ap itil nou anyen. Fritz Bèmèt, bon bagay kouzen. Li p ap itil nou anyen. Sispann joure. Sispann gaspiye tan nou nan bagay ki pa gen valè. Sispann gaspiye tan nan moun k ap pale moun mal. Lè n vin sou Facebook la, chache yon moun k ap fè yon show ki nou gon bagay, nou gon bagay nou ka aprann de sa moun nan ap di. Li pa fòseman Ben Jerry. M pa, m pa, m pa, m pa priye moun pou tande. Ou vle tande m, mèsi. Ou pa tande m tou, chache yon lòt moun k ap di yon bagay ki enteresan, al tande. Sispann al anba vye live moun k ap pede pale, k ap pede pale moun mal, moun k ap joure moun. Li p ap itil nou anyen. Se bagay ki pi fasil pou yon moun fè, joure moun. Ann panse mwen menm kòmsi, yo, e paske m bon timoun, m pa ta ka vin la m tonbe joure tou. M te ka vin la m tonbe joure. Men m chwazi sa k pi difisil la. Sa m ap fè a la. M pa di m k fè l pi byen, jan m di w la non, men se li k pi difisil. Joure moun nan fasil. Depi w kòlè la, djab moute w, ou gentan prè pou joure tout moun. Li fasil pou joure moun. Li fasil anpil. Sispann joure moun, li pap itil nou anyen. Sispann al anba live moun k ap fè zen. Edikasyon sa, ti efò sa fòk nou fè l. Fòk nou fè l. Tan nou twò presye. Sitou moun ki bò isi yo. Plen bil nan mouda nou pou n peye. Sispann fè epav anba live.